Ou pral konn valè w wi. Ou konn ki lè? Se lè mari w pran w yon jou, li mennen w nan baz sa w konn tout jounen w ap joure. Oh, tout jounen w pral nan baz la, ou pa janm mennen m avè w. Oh, tout jounen w pral yon kote. Lè l pran w yon jou, li mennen w kote sa nan baz ti mesye sa yo. Pou wè chak swa ou menm, pou wè chak lè l al la ou menm ou nan kabann ou, trankilman, epi w ap wè yon seri de fi menm, yo bat yo nan baz la, yo sou nan baz la. Yo drive yo nan baz la. Nèg sa vin avè l jodi a, demen l vin a yon lòt, aprè demen l vin a yon lòt. Gen menm ki chita la, nèg sa fin ale, li chita yon lòt vini, l tcheke l. Donk ou pral konn valè w ou menm lè w wè ou pa t janm la. Nèg la pa t janm te mennen w la. Paske li santi antanke madanm ni milye sa pa sanble w. Ou pral konn grad ou monte, se lè nèg la te konn mennen w nan baz la chak jou. Epi yon bon maten, li pral nan baz la epi l di w, cheri ret lakay m p ap mennen w nan baz la ankò. La ou konnen, ou pran grad. Ou pa fanm lari ankò. Ou pa ti epav ankò. Ou pa fanm baz ankò. Ou se madanm. Menm lè nèg la se yon lòt fanm li pran l al nan baz la. Menm lè se yon lòt biznis l al regle nan baz la. Men fanm pa l la, madanm pa l la, ap ret tann mari l kouche nan kabann li. E gen de baz, li pa gen vakabon k ap ka kwaze figi madanm ni pou yo ta di yo te konn wè madanm ni chita nan baz la. Hell no. Se jou sa w pral konn sa w vo, se jou sa w pral konn valè w ogmante. Yes, avan. Li te konn pran w l al drive nan baz la avè w. Li te konn pran w l al tchitcha avè w nan baz la. A lenstan, gon bagay ki fèt, gon deklik ki fèt, li santi ke l bezwen pran lòt stati ansanm avè w. Li pa deside mennen w. Kite mennen w, li mennen w lòt ti epav. Ou menm ou pran lòt nivo, cheri. Ou panse se san rezon? Non, e pa san rezon, cheri. Se paske gon respè l fenk ba ou la. Gon level li fenk pral pran avè w la, cheri. Sa vle di pou madanm ni chita nan baz nèg k ap bwè kleren, mizi, k ap fè vye dans, vye sesi, non. Fòk madanm pa l la gen prestij, cheri. Fòk madanm pa l la gen yon ti limit de klas, cheri. Ma fanm ki pral madanm ni an, li pa ka nan baz la ap viv avè l chak jou, cheri. Sister jalouzi li mèt ap touye w, li mèt pran lòt epav l ale. Men ou menm w ap ret lakay, cheri. Paske w se madanm ni, cheri. Ou se fanm de grandes occasions. Ou se fanm de grandes cérémonies, cheri. You don't belong there. No, baby. Se pou epav la ap drive nan baz, madanm ni kouche nan kabann ni, pou l antre gade, pou l ap pase ti kle a tou piti, pou l antre pou l pa reveye w, pou l kouche tou piti bò kote w la. Gen kote nèg lan di w li p ap mennen w, se paske l respekte w. Gen kote k pa pou ou, sister. Sa pa vle di on fwa pa fwa, kòmsi gen de chill ou ka fè a mari w. Plezi w a mari w pa limite. Tout jounen w ap joure paske l pa mennen w, e pou l mennen w yon jou pou wè yon seri de moun. Tip de moun yo mennen la pou wè si w ka la ou menm. Fanm k ap sou, fanm y ap bat, fanm y ap drive, fanm y ap fè pas, fanm y ap pran pou yon dòmi, ou santi w ka la, sister.